Esther, soti non, pitit. M ap vini, man. Manman, bon. Ah bon. E kounya? E kounya w bon. Ou wè la di yon gran fanm. Gad jan pitit mwen an bèl. Oh oh. Mwen pitit ou. Al pran valiz ou pou ale, l fin ta. Ok. Pa bliye pase nan kès asistans lan non, man. Wi, m prale cheri. Pran tout badj ou yo tou paske se sa k pral sèvi kòm prèv ke w t ap travay nan antrepriz la depi byen lontan. Wi, m prale tètè. Degaje w ale. Pa trennen pye sou sa non, man. Paske se pa lacharite w ap mande Leta. Lajan an se lajan w li ye. M ale wi man. Ale cheri, ale. Pa bliye, pa bliye. Ale, Bondye avè w. Pase bon jounen tètè. M se Marie Jean Vilus. M kapab ede w? Wi. Mwen fèk pran retrèt mwen. Mwen vini pou m regle afè pansyon mwen. Ou pote dokiman pou sa? Wi, m gen dokiman wi. Wi, m ale tout nan sa. Ok. Foto. Men gen bagay m wè w pa gen la wi. Kisa? Kote sètifika atestasyon an avèk livrè idantifikasyon an? M pa gen yo non. Lèt sesasyon an, chak fwa m al chèche l nan biwo a, y ap plede di m pa gen rezo. E sa k fè m vin avèk plizyè badj. E se badj sa yo, depi 20 tan m ap itilize. E 20 tan m gen depi m nan biwo a. Fè yon ti tan, n ap verifye sa pou ou. Ok. Madam Gervilus, gon ti pwoblèm wi nan dosye w la. N ap voye w kote an chèf la, nou panse l ap ka trete sa avè w. Men ok, mèsi. Ou mèt ale pran eskalye a, premye pòt ou wè k anfas ou. Ok. Ou se ansyen anplwaye biznis direktè Hervé Lavoie, se sa? Wi, wi. Ah, ok, ok. Wi, ou rekonèt mesye Hervé? Bon, m pa vrèman konnen l non, men kòm se yon antreprenè k ap mennen nan moman an, m konnen l de non. Paske bò isi a, nou menm se reprezantan Leta nou ye. Nou la pou n sèvi w kòm kontribyab. Paske se moun tankou w yo, wi, ki patwon nou. Ou te konn sa? Mèsi pou angajman nou. Pa gen pwoblèm. E ti pwoblèm mesye a t ap pale m nan, li rezoud? La, malerezman, m panse sa ap pran yon ti tan. Paske pwoblèm ki vin gen la a, sèvis nou an pa gen aksè avèk resepise ansyen pewòl ki te fèt nan antrepriz kote w t ap travay la. E, anplis, yo te chanje non. Men, Si w pèmèt mwen, si w pèmèt mwen wi, nou ka toujou pwopoze w yon prè sou sou fon retrèt ou a. E m panse opsyon sa a, si w chwazi l tou, nou ka ale, nou ka ale pi rapid. Kisa l ye la menm? On ponyà? Madam Gervilus, m p ap rele l konsa, m p ap rele l konsa. Bon, ban m eksplike w. Pandan w ap tann nou, ou t ap prete yon lajan sou kotizasyon w lan. Ou konprann? Yon fason pou w te ka woule men w. Ou konprann? Prè sa a, li t ap kapab ale jiska 50 pousan nan manman lajan w te fè ap kotize pandan 20 tan w t ap travay la. Ou konprann? Epi sa ki gen awè ansanm avèk enterè, a prèske pa anyen. Se yon bèl pwopozisyon, wi. Men, m pa enterese. Si m te ou menm, m panse m t ap fè yon ti reflechi. Imajine w tout sa w ka fè a ti lajan sa a. Ou ka kòmanse yon biznis, fè benefis, reenvesti lajan w. Gen yon komès k ap mete w opilan olye w senp baton vyeyès. Ou konprann? Se yon bèl pwopozisyon vre, men m gen 20 lane depi m ap travay. M fatige. Bon, m p ap kapab pran l. M p ap kapab. Mèsi. M konprann ou wi madam Gervilus, m konprann ou. Enben, n ap rele w pou n di w kòman kòman sa ap avanse. Ou konprann? Enben, mèsi anpil, dirèk. Enben, pa gen pwoblèm non. M konte sou ou, wi, dirèk. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pase yon bon jounen. Ou menm tou, madam Gervilus.